Dayè, se pou sa m gon ti jan te fòse tèt mwen pou m rantre sou mizik la, wi. Paske. Ou sa vle di ou pa t nan mizik la? Oh, m pa t ladan menm. Man, ou pa t ap mete w ladan. Ah, m pa t ladan menm. Kounye a, lè Manno wè m sou mizik la, li di, bon, kòm se Vox la, m kite w. M pa t ladan menm. Misye ap fè sa vre, misye ap fè sa vre. Imajine w nan yon pwojè konsa, aprè, bagay la eksploze. Pitanm vin di, papa, tout w ap pale de mizik la, poukisa w pa t sou li? Li, eh! Pa gen bagay konsa. Li Afrotronic, mete m sou mizik la, baz. Se pa Manno k mete w, se ou k met tèt ou. Oh! An gwo nèg. An gwo nèg. Kò a se yon veyikil li ye, ou resevwa yon mesaj, epi konnen ou toujou rete otantik de sa li ye, se kenbe tèt ou lib. Paske ar la se sèl kote ou ka vrèman rete lib. Depi ou kòmanse ap fè ar la, ou kòmanse kwense bagay konsa, ou pa sipoze fè l. Ou konpwomèt li. Ou konpwomèt li. Mwen menm se lè m sou sèn, ou wè m ka kriye, m ka fè kout pye, m ka, se la kòmsi ou fè sa w vle, m fè sa w vle, w ap degaje, m ap eksprime m. Sa vle di, m pa gen blokaj. Sa vle di, lè Manno vle, li ka fè yon albòm konpa mwen. Menm si li pa wè m tankou yon moun ki fè konpa. Men sof ke konpa nan patrimwàn nan, m pa gen moun ka retire sa nan mwen. Non, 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 definitivman. Rasin nan menm bagay, rap la menm bagay. Menm si kounye a m fè mwens rap. Ou konprann? M plis vrèman nan afrobeat, stil Fela Kuti, live. Yo, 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 se Tizè k antre lakay ou ankò. Jodi a la, n ap resevwa yon gwo atis, yon Ayisyen natif natal ki reprezante n kèlkeswa kote l pase e ki pa janm sispann idantifye l kòm Ayisyen otantik. Kiyès n ap resevwa? Se yon atis ki reprezante Ayiti, kit lokal, ki reprezante Ayiti ann Afrik, ann Almay, Ozetazini, Kanada, E kisa k rete m di ankò? Li reprezante Ayiti nan kè l. Atis sa n ap resevwa a se Vox Tanbou. Kòman nou ye Vox? Again, an fèt. N ap swiv. Yes, Vox, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm. Dènye fwa la, m kwè semèn dènyè ou fèk sot Ayiti. Sa k toujou make m, se ke ou pa janm pase yon opòtinite pou al Ayiti. Kèlkeswa jan peyi a ye, move nouvèl, pa move nouvèl, li parèt enpratikab pou ou, li pratikab li menm. Sa k fè sa? Monchè, se yon onè, se yon opòtinite. Chak fwa m gen m ale an Ayiti, of course, m al wè manman m a papa m, wè fanmi nan, rekonekte avèk moun yo, men se toujou rekonekte avèk mwen menm. Se yon okazyon, depi m jwenn yon chans, m toujou pwofite de li pou m ka tounen avèk plis fòs. Se pou sa m vrèman renmen ale Lenbe, pli patikilyèman Lenbe. Ok, men kisa sa pou pote pou ou o pwennvi atistik? Èske li resouse w, li ba w plis enspirasyon, oubyen m pa konnen, o pwennvi enèji? Li pote anpil. Sa vle di, se si ke al rantre Lenbe, wè manman m, wè papa m, tankou se yon sòt de medikaman natirèl. M toujou gen chans pou m al dekouvri, chak fwa m al Lenbe, m dekouvri yon zòn ke m pa konnen. Tankou dènyè fwa m te Kankòk, epi kounye a la, moun nan zòn nan, nou travèse yon rivyè, al manje kann, al wè lòt kote, epi m wè kòmsi, bagay m pa t konnen lè m t ap grandi. Se bagay sa yo kòmsi ki vrèman ban m yon fòs pou m ka kontinye fè mizik la. Epi ou konnen tout, sitou nan dyaspora, ou menm ou konn sa tou, Kanada, mesaj nou resevwa deyò se toujou mesaj negatif. Men lè m tounen se bagay sa yo, lè m rekonekte avèk nati, avèk moun yo, se sa ki ban m anpil espwa. Ok. E men e o pwennvi kòmsi Sa pa rive w pandan w ale Ayiti yo, e lè w ap tounen, ou tou tounen avèk yon mizik oubyen yon albòm, m pa konnen? Men wi, se si ke m pa ka di m tounen albòm, men se si ke m tounen avèk mizik, paske enspirasyon yo la, e le pli souvan enspirasyon, ou gen dwa pa menm santi li dan limedya. Ok. Ou gen dwa, sèvo a, jan nou ye, atis la, nou tankou se yon eponj. M gen dwa fin pran l. Apre sa, se lè m rive, m tounen kot lakay mwen, Monreyal, epi kounye a la, w ap panse a sa k sot pase yo. Ok. Epi li tou soti. Men sa ke m ka pataje ansanm avè w, yon ti anekdòt, tankou nan mwa janvye a, se ke 2 janvye se jou zansèt ayisyen yo. Se jou m toujou renmen pase al Lenbe. E m rankontre yon jèn, epi ki di m konsa, Vox, monchè, m gon atis Lenbe, men misye yon tayè li ye, fò w rankontre misye. Kounye a m di, ok, pa gen pwoblèm. Lè m rankontre misye, misye di li ta renmen koud pou mwen. M di, ok, pa gen pwoblèm. Misye fè yon vès pou mwen. E se vès sa mwen menm m pral mete nan Babel Expo, Marseille, nan mwa mas ki sot pase la. Babel Expo Marseille, se yon sòt de fwa mizikal. Se yonn nan pi gwo vitrin showcase ki genyen nan mizik, global music, mizik entènasyonal. Epi band mwen an te t al jwe la. Epi lè m desann sèn nan, tout moun pa mande m pa rapò a mizik la, se pa rapò a vès la. Vès la, ok. Pandan se tan misye se yon, misye rele Dave, misye se yon jèn tayè ki ekstraòdinè. E ke mwen sa fè m plezi pou m di etranje yo, moun ki la, pa sèlman gade move nouvèl nou jwenn nan medya. Gen anpil jèn Lenbe k ap travay epi y ap panse vè le futur. Mwen menm sa pote yon sous kòmsi denspirasyon mwen tou. Se yonn nan bagay ke chak fwa m al Lenbe ke m retounen ansanm avè l. Ok, se enteresan, men ann ale nan eksperyans ou nan avèk Manno Beats epi Afrotonix e nan Afrima, kote nou te pran avèk Akouna, nou te pran 2 twofe. An Afrik, se yon pakèt gwo atis ki gen okip non. Èske lè nou t ap fè mizik sa a, li te deja nan tèt nou kòmsi ok, mizik sa a ap rive pou l fè bagay sa a, reyalize sa yo? Monchè, se si ke mwen menm, Manno Beats, epi avèk Yorktown, nou fè yon fim Tras Eritaj ki gen 4 epizòd ladan, deja ki te, nou patisipe nan plizyè fim, festival de film entènasyonal, youn nan epizòd yo rele Akouna, nou touche sou sa. Men se ke lè opòtinite a te rive pou nou te desann Ayiti, pou nou t al travay an kolaborasyon avèk yon òganis imanitè, nou te an misyon imanitè, nou t al Manich, epi Manno Beats te anbasadè sou pwojè a, mwen menm avèk Afrotonix, epi nou gen opòtinite vin fè mizik la, nou pa t atann a tout bagay sa yo. Men sa m ka pataje ansanm ak ou, lè Manno Beats kòmanse fè mizik la, m te gentan santi l. Se ke mwen m gon bagay nan mwen pa rapò a mizik, m pa bezwen kòmsi se kritik mizikal oubyen lòt moun pou ki di m. Gen pil, depi m santi l, m te santi Akouna te pral big. Epi, dayè se pou sa m gon ti jan te fòse tèt mwen pou m rantre sou mizik la wi. Paske. Ou sa vle di ou pa t nan mizik la? Oh, m pa t ladan menm. Manno pa t ap mete w ladan? M pa t ladan menm. Kounye a, lè Manno wè m sou mizik la, li di, bon, kòm se Vox la, m kite w. M pa t ladan menm. Misye ap fè sa vre, misye ap fè sa vre. Imajine w nan yon pwojè konsa, aprè, bagay la eksploze. Pitanm vin di, papa, tout w ap pale de mizik la, poukisa w pa t sou li? Li, eh! Pa gen bagay konsa. Li Afrotonix, mete m sou mizik la, baz. Se pa Manno ki mete w, se ou ki met tèt ou. Oh! An gwo nèg. An gwo nèg. Men kòman eksperyans lan te ye? Non monchè, eksperyans la se yon eksperyans m ka di w an un mot, spirituel. Paske se yon bagay ki fèt kòmsi avèk anpil lanmou bro. M panse se sa kòmsi ki ba mizik la tout fòs sa. Kòmsi wè Manno vini l ap montre Afrotonix vrèman ospitalite ayisyèn nan. Konprann? Mwen le pli souvan ou konnen se si ke m fèt Lenbe, grandi Lenbe, bagay konsa. Men lè moun yo wè m aletranje, yo toujou kòmsi se yon Ayisyen ki lòt bò, ou konprann? Men lè w jwenn yon bagay konsa, e alepòk Manno Beats ap viv Pòtoprens, kòmsi moun nan vrèman rankontre kisa k ospitalite ayisyèn nan, kisa kòmsi ki nan kilti ayisyèn nan. So, lè ide yo kòmanse ap pataje, epi mizik la ap pwogrese, apre sa mizik la fini, yo vin nome mizik la nan Afrima. apeprè 1800 atis sou kontinan an. Se pa yon gwo bagay sa ye, ou konprann? Alepòk, m sonje moun ki nomine ansanm avèk nou sou mizik la, se Aya Nakamura, Maître Gims, Davido. David, yon ekip gwo moun, ou konprann? Wi, anpil, anpil. Anpil. Epi, men tou, se eksperyans nou te fè a tou, ant mwen menm, Manno Beats ak Photonik, jis nou sou kontinan afriken premye fwa. Ou konprann? Se si ke twofe yo se yon sòt de, yon sik ki sou gato a, men se eksperyans ki genyen, kòmsi jan amitye nou vin ranfòse, epi nou fè mizik la, men nou vin gen yon fanmi. Ou konprann, tankou Manno se frè m. Depi lè sa m pèdi Manno tou wi mwen menm. Non, depi, non monchè, fò ta fè Akouna. Akouna fè sa papa. Non, se afè m gen pwoblèm ak Akouna menm. Paske ou konprann, se yon lòt Manno m gen nan menm kounye a, m pa gen menm nan. Non, bagay sa te tèlman ekstrèmeman anrichisan, man, ekstrèmeman anrichisan. Sa pote anpil fyète. Monchè, m pa t an Afrik avè nou, men se kòmsi m te la paske chak ti etap, pa rapò a WhatsApp, Manno toujou ap voye update ban mwen. Men m p ap ba w manti, Manno pa janm pale franse avè m. Jou swa sa a, Manno pale franse avè m. Mwen Manno rele m, Manno di, Kenken, on l'a fait! M di, oh bon, m antrave. Paske, ou konprann, paske Manno pa janm pale franse avè m. M di, bon, Manno pale franse avè m, bon, m kontan. Ou konprann? Bon, non, men se te yon bèl bagay, m te kontan. Li te sifi pou mwen ke n te nomine. M pa bezwen di w ke nou pran 2 pri. Nominasyon sèlman te sifi pou mwen paske omwen nou pami moun ke yo, kòman m te kab di sa, ki fè enpak yo. Ou konprann sa m vle di w la? Paske fò w fè enpak pou moun nan, pou yo wè w. Absoliman. Èske w konprann sa m vle di w la? Vin wè ke nou pran 2 pri, se te yon bèl bagay. Wi, paske li te istorik. Li te istorik pou kote, pou kontinan afriken an. Li te istorik pou nou tou. Yeah. Paske se premye fwa yon atis ayisyen ale nan Afrima, nomine, epi plis genyen. Ou konprann? So, pou mwen menm, li vin ranfòse enpòtans, kòmsi sa n pote an tèm de afrikanite nou. Afrikanite nou, yeah. Kòman nou vrèman se nou menm ki vrèman anbasadè patrimwàn nan vrèman, patrimwàn Afrik la. Yeah, yeah. Ou konprann? So, sa se te, se anrichisan. Monchè man, e mwen m toujou fyè. M fyè poukisa? Paske, e m toujou ap di sa. M sonje lè m fèk kòmanse fè videyo, m kòmanse nan odyovizyèl, m pa gen anyen. Men lè m akouche yon èv, ou pa ka di se cheap materyèl ki fè l. Se menm jan an. Lè m ap gade ou menm, Vox, m ap gade Manno, m ap gade kote n rive avèk mizik lan, san kòmsi menm yon souf Leta ayisyen oubyen biznis ayisyen ladan l, kòmsi nou ta sipoze dekouraje deja. Ou konprann sa m vle di w la? Men malgre sa, non sèlman nou fè l, malgre nou pa viv de li, literalman, men nou kontinye fè l e nou reprezante kòmsi Ayiti, Afrik avèk li. Ou konprann sa m vle di w la? Paske gen de moun ki di, a bon m pa jwenn ankourajman, m pa jwenn, bon m p ap di ankourajman non paske piblik lan la, li ankouraje kanmenm. Men m pa jwenn kòmsi sipò dè enstans ki ta sipoze ki nan tout peyi ki la pou sipòte atis, ou konprann? Nou pa jwenn yo, men malgre sa, paske m ap gade konbyen toune ou fè, pa ane m wè ou fè yon pakèt toune. Brezil, de tanzantan ou Brezil, Almay, Etazini menm, se pa pale, Afrik de tanzantan, e se pa kòm Vox Tanbou ou ale, ou ale kòm anbasadè ayisyen. Ou konprann? So, m panse se yon fyète li ye. Mèsi, mèsi. Men kòman enspirasyon Vox, kòman sa ye? Lè w ap enspire, kisa k vin anvan pou nan pwosesis enspirasyon Vox? Sa k vin anvan nan enspirasyon m, se depandamman kote m ye a, epi kisa m tande, gen de, pa egzanp, sot Ayiti la, m gen, m enspire anpil. Mwen, jan ke m kreye, se nan moman kòman m santi m. Pa egzanp, m gen dwa pataje yon ti anekdòt ansanm avè w, m te Salvador da Bahia, ki se Brezil, epi m te ansanm avèk yonn nan mizisyen m yo, misye rele Roland Nazaire, misye se yon mechan tanbourinè. Epi kounye a misye, nou nan Uber, misye ap pale, epi misye di, e pase m ap pase, m pa vini pou m rete. An palan de Brezil, epi kounye a menm kote a m gon ide ki monte, m annik retire telefòn mwen, m met, m anrejistre l, epi m fè pase, m ap pase, pa vini pou m rete. Epi apre sa m di, wa, li tou rete konsa, apre sa m ap, m travay sou li. Apre sa, chans m vin genyen, m vin travay ansanm avèk Manno Beat sou li. C'est sûr ke misye pral chanje refren paske li pa renmen l. Konnen misye konsa l ye. Misye yon diktatè. Men, egzakteman. Misye gen yon bon ti bagay diktatè bò kote l. E ben se pou sa, e pou sa m kwè nan li, misye rive, se pou sa misye vrèman ekselan nan sa l ap fè tou, ou konprann? Yeah, but li p ap kite, li p ap, toutotan l pa, ou konnen, se atis, gon pwosesis atistik ladan l. Ou oblije obeyi avèk atistik la. Egzakteman. Ou konprann sa m vle di w la? Men nan bagay sa, misye fè moun soufri tou. E pou sa li pa vle soti albòm nan. Wè yon albòm n ap tann depi lontan. Mwen, chak misye voye yon mizik pou m tande, M anvi di, ou konprann, gen de bagay m di, men m kwè m ka pèdi zanmi an, m oblije pa di yo. Paske si m di yo, m ap pèdi zanmi an. Egzakteman. Non, depandan. Men ou konn sa fè m pa kritike l tou, paske m konsa tou dèfwa. Wi. M gen yon kip bagay nan tiwa, ke tout moun toujou ap di m, monchè fò bagay sa w, fò sa w. So si m al di misye sa, misye ka frape m tou, so m oblije poze. Men maryaj ou menm, Vox, avèk Manno, m panse se yon bèl maryaj li ye. Tankou avan yè m al nan studio, e kote n ap travay, M renmen maryaj la. Epi m santi fòlklò a nan sa n ap fè a. Yeah. Men dayè fò m remèsye w tou paske se gras a ou ki fè m rankontre Manno Beats pandan nou t al choute Sodo. Bagay sa w di la, m pa konn enfòmasyon sa non. Se mwen menm ki, se ou menm ki fè m rankontre Manno. Epi ou konn sa ki enteresan, m konnen Afrotonix sa fè lontan man. M gen anpil mizisyen m konnen atravè lemond. Epi lè m rankontre Manno Beats, premye bagay m di yo, m di fò w rankontre Afrotonix. Men se ke ide m te gen, se pa kòmsi pou al kolabore avèk Manno. M di, m pa konnen poukisa. M di m panse Manno Beats avèk Afrotonix ka fè yon bagay espesyal. Epi kounye a ki di ki fè, epi sa vin fèt. Pou mwen menm kòmsi se yon onè li ye, paske lè Manno Beats ap briye, jan w resevwa misye Tchad, se nou tout ki briye. Se nou tout, se nou tout. Se Ayisyen nou reprezante. Vwala, se konsa m wè l. Men se sa pou m tounen sou afè enspirasyon an, se vrèman depandamman jan m santi m kote m ye, men sa m toujou rete kwè, kò a se yon veyikil li ye, ou resevwa yon mesaj, epi konnen ou toujou rete otantik de sa l ye, se kenbe tèt ou lib. Paske ar la se sèl kote ou ka vrèman rete lib. Depi w kòmanse ap fè ar la, ou kòmanse kwense bagay konsa, ou pa sipoze fè l. Ou konpwomèt li. Ou konpwomèt li. Mwen menm se lè m sou sèn, ou wè m ka kriye, m ka fè kout pye, m ka, se la kòmsi ou fè sa w vle, m fè sa w vle, w ap degaje, m ap eksprime m. Sa vle di, m pa gen blokaj. Sa vle di, lè Manno vle, li ka fè albòm konpa mwen. Menm si li pa menm tankou son moun ki fè konpa. Men sof ke konpa nan patrimwàn nan, m pa gen moun ka retire sa nan mwen. Non, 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 definitivman. Rasin nan menm bagay, rap la menm bagay. Menm si kounye a m fè mwens rap. Ou konprann? M plis vrèman nan afrobeat, stil Fela Kuti, live, kòmsi twonpèt, saksofòn, kòmsi minimòm sou sèn toujou, minimòm 7 moun sou sèn. Konsa m toujou jwe, ou konprann? Ou jwe full band, wè. Egzak. Men pandan w di Fela Kuti an, kiyès ki enspire w oubyen kiyès ki modèl ou, ki enfliyanse w nan mizik ou? Mwen, m gen anpil moun ki enfliyanse m. Fela Kuti se yonn nan yo, paske misye ki, kòmsi afè afrobeat la, afè brass, m renmen brass anpil, sa vle di twonpèt, sax, tout pati sa. Menm lè m ap chante, menm lè yo pa la, gen defwa m tande liy melodi an nan tèt anm. Men frè m p ap ba w manti, tou dènyèman m aprann sa, pi gwo enfliyans anm se manman m. Paske depi lè m piti m ap leve, manman m toujou ap chante lè l ap lave, lè l ap netwaye. Epi si w bezwen konnen si w ap pase yon bon jounen, tande ki pawòl nan mizik manman w ap chante yo. Se konsa m ye ansanm avè l. Paske manman m gen yon fason lè l ap chante, li eksprime jan l santi l. Epi se ofirammezi, menm se menm lè m sou sèn, melodi m ap fè, m wè se vrèman, se manman m ki pi gwo enspirasyon m. Pi gwo enfliyans lan se manman w. Se sa, wè dènye albòm m soti a se We Must Unite. Se kouvèti a se li menm. Se manman w. Epi pwochen pwojè ankò se ankò li menm. Ankò li menm. Yes. Ok, bèl bagay. Monchè, lanmou pou manman w se yon bèl bagay, man. Yes. E, an prensip, Vox, ou gen yon karyè ki m ka di ki ase long. E m remake, e se pa remake non, m ap fè moun yo remake sa, ou te nan yon gwoup ki Nomadic Massive ki te gen anpil lòt nasyon, lòt moun, lòt nasyonalite ladan l. Men, ou pa janm rap nan lòt lang ot ke kreyòl. Poukisa? Monchè, se sa li ye, se ke se ayisyen m ye, m pa ka vrèman dekonekte a sa m ye a. Epi, se yonn nan rezon, paske nan gwoup la, nou gen moun ki chante an fransè, chante an espanyòl, chante an lòt lang. Epi, mwen m toujou vle rete le plis otantik a mwen menm. Sitou ar la, jan m di w la, paske mwen m vle rete osi lib ke posib. Kè m bat nan lang ayisyen an. Ou konprann? Mwen se vrèman pou sa. Men ki pi bèl moman w nan karyè w? Kiyès ou ka di ki pi bèl moman ou pase? Anpil, anpil bèl moman. Anpil bèl moman nan kòmansman, nan kòmansman yo, anpil bèl moman. M rankontre anpil moun, men sa ki pi enpòtan mwen se koneksyon avèk moun yo. Sètadi mwen m ka di w kounye a, m gen fanmi toupatou. Kòmsi vwayaj m fè yo pa rapò a Kiba, pa rapò a Maputo, Mozanbik, Johannesburg, Afrik di Sid, plizyè eta Brezil, Kosta Rika, Etazini tou. Kòmsi i vrèman fè m mete an kesyon, pa egzanp, tankou lè Desalin ekri konstitisyon an, konstitisyon 1805 la, misye di nou lib devan linivè, pa devan sèlman latè. Ou konprann? Kòmsi m pa wè tèt an m vrèman asosye a yon ti kote byen presi. E se nan koneksyon m fè avèk lòt mizisyen lòt kote, sa vle di m gen dwa rele yon non nenpòt lè, nou pale, pale de fanmi an nou, pale, nou pa vrèman diskite konbyen moun ki te gen nan sal la lè n al jwe, oubyen konbyen moun ki nan festival la. Ou konprann? Se sa m ka di, eksperyans sa yo, eksperyans moun, eksperyans koneksyon, pou mwen menm se sa ki pi enpòtan. Epi m toujou fè yon fason tou pou m ka fè moun yo dekouvri yon kote Ayiti yo pa t konnen. Paske sa m vin aprann, kòmsi nan tèt an, jan m wè istwa Dayiti a, m panse tout moun konnen istwa Dayiti a konsa vre. Pa kont, menm sou kontinan afriken an, m al seri de kote gen moun ki pa konnen kote Ayiti ye. M fè espre m teste yo, m ap di yo, kote Ayiti ye? Y ap di, ou kwè se pa an Afrik? Ebyen se sa, ou konprann, m tou pwofite pataje enfòmasyon sa yo ak moun yo. M te renmen, sa w ap di a la, li enpòtan paske m te renmen jan w te prezante konsè Tiny Desk ou a. Se, li te trè ayisyen, m te renmen sa. Wi, mèsi. Depi nan prezantasyon, ou pa byen gaspiye mèsi a, monchè. Ou panse m pa t ap di w li la a? Pase m devan kamera, ou panse m pa t ap di w li? M ap di w li, monchè. Non, konsè Tiny Desk la, se te yon gwo, gwo opòtinite. Nou t al jwe pou Global Fest New York. Epi yo fè yon kolaborasyon avèk NPR. Epi nou tou pwofite. Se ke mwen, yon bagay kòmsi ki vrèman enpòtan mwen, se eritaj. Kòmsi, kisa m jwenn, kisa m vle kite dèyè. Se pou sa nan entwodiksyon an, se pitan m nan ki entwodui m. Epi kounye a m kontinye avèk band nan. Sa te vrèman enpòtan pou mwen paske si se pa te eritaj zansèt yo kite, patrimwàn yo kite, m pa t ap gen idantite. M pa t ap, non sèlman m pa t ap gen idantite, m pa t ap konnen kisa m ye, m pa t ap gen opòtinite pou m fè sa m ap fè a. Pa egzanp, gen anpil moun m ap pale de Antonor Firmin ki soti Okap. Moun gen, lè m al o Brezil, moun yo pa vrèman konnen. Kòmsi se misye ki al fè premye konferans afwo ki pral bay sa nou rele Inyon Afrikèn nan. Misye al fè l an 1900 a Londres. Misye vin anplwaye anpil lòt entelektyèl nwa ansanm avè l ki pral bay. Misye enspire Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop se yon antwopològ, ejiptològ ki pi respekte atravè lemonn. Misye gen inivèsite ki fèt sou non l Dakar. E Anténor Firmin se misye ki premye antwopològ nwa. Ou konprann? Misye tèlman travay kòmsi pou pale de kontribisyon nou menm nan limanite. Gen anpil moun ki pa konnen seri de bagay sa yo. Kòman moun sa yo, kòmsi toujou ap travay antanke o nivo afwodesandan, ki enpòtans, ki sa nou apòte pou limanite. Moun yo pa konnen sa. Mwen m toujou kòmsi sitou nan lòt kote, se si ke anpil Ayisyen konnen sa. Men kisa nou menm nou kontribye, mwen m twouve sa vrèman enpòtan kòmsi nou pataje jan de mesaj sa yo. Yep, yep. Bon, e, piske nan bon moman an, an konklizyon m ka di se, m dedwi ke se karyè w, men ki pi move moman ke ou ka raple w ke nan karyè w kòmsi yon moman ou pa ta swete reviv ankò? Non, se ke m toujou wè seri de moman sa yo, tout bagay sa yo se eksperyans. Li gen dwa yon bon moman, move moman, mwen bon. Mwen m panse kòmsi se yon opòtinite pou w ka aprann. Tankou gen seri de kote pa egzanp, ou gen dwa rankontre sa yo kòmsi rasism. Men lè m rankontre rasism la ki ka dirije vè mwen menm oubyen vè tanbourinè m nan ki se ayisyen, lòt moun yo se kanadyen, mwen se yon opòtinite li ye pou mwen, pou lòt moun yo ki kanadyen ki pa konprann sa sa vle di rasis la, ou di mwen rasis sistemik la, m tou pran tridèt sou li. M di mesye, men sa nou ka, men si nou ka dedwi de eksperyans sa nou sot genyen an. Men se ke m pa vrèman kòmsi rete sou seri de bagay sa yo. M konnen bagay sa yo fè pati de karyè mizikal nou, men m toujou rete fokis sou objektif la, kòmsi ann ale vè lavan, an nou kontinye fonse. Monchè, ou konn sa m ap gade la? M pa konnen non. Monchè, enben se sa, wè, egzakteman sa m pral di a, e li menm ke w ban mwen la. Lè m ap fè entèvyou la, m wè kòman Vox poze, serye, ap reponn kesyon. Moun yo pa konn lè kamera etenn, ki tray moun pase. E sa m ap gade la, m di kèt mesye, m pi pito Vox entèvyou a menm. Wè Manno, wè menm Manno pa ka, wè Manno pa ka kenbe kò l dèyè kamera la. Pase yon moun ki panse la, l ap panse se yon moun pezib ki la. Èske nou konprann? Enben detwonpe nou, pa gen sa pyès. Paske lè kamera sa etenn la, moun antrave. Men se bèl enèji. Ok, e men ki, èske gen yon atis ke ou ta renmen travay avèk li ke w poko fè sa? Monchè, men atis m poko travay avè l, m poko fè sa. Monchè, depi lè ou fè m rankontre Manno Beats, se an 2016. Depi lè sa, lè m fin di misye, m ap fè yon kontra Photonix la wi. Misye di, ou menm, kisa w ta renmen nou fè? M di yo, m ta renmen nou fè yon kanaval ansanm. Jis kounye a m ap tann. Misye poko mete w sou kanaval la non. Ah! Manno Beats ban m tout bagay, sèl kanaval. Sèl kanaval. Ah non, non, men, non, gran, la, kounye a la nan tèt mwen, m pa ka di w kòmsi yon moun espesifikman m gen nan tèt an, paske m toujou vle fonksyone pa rapò a enèji. Kòmsi gen seri de moun, pa egzanp, ou gen dwa wè moun nan swa sou Instagram oubyen sou YouTube, epi lè w rankontre moun nan yon estidyo, enèji a pa pase. Enèji a pa menm. Ou konprann? So, e eksperyans sa m genyen an, e pou sa m toujou rete avan, bon m rankontre moun nan pito. Epi gen seri d'atis, ou pa menm panse ou pral travay ansanm avè l, ou annik wè l, ou konekte ansanm avè l, epi li parèt byen natirèl. Ok. Mwen se sa ki pi enpòtan mwen se vrèman koneksyon ki pi enpòtan mwen. M wè sa k fè m poko sou mizik Vox la wi. Fò m travay sou enèji a. M poko, m pa travay ase sou enèji a. Hein, m fè manti? Ou pran m la, ou pran m la. Monchè, mwen renmen kòmsi enèji. Paske depi m bò kote ou menm avèk Manno, toujou gen bon enèji. Wi. E m ap salye sponsor show a tou ki se Hancy Love, paske se frè pa m. E se e nèg ki temwen sa m sot di la a, afè e sitwayen pezib sa tout moun panse se yon sitwayen pezib ki la a, pa gen bagay konsa. Èske Vox nan enspirasyon li gen de lè li konn enspire yon bagay epi enspirasyon an ale, men lè sa a fèt, kisa w fè pou rekipere l? Oubyen èske sa janm rive ke w rekipere l? Wi, wi, li konn rekipere, men sa m vin aprann, se ke tout bagay rive nan tan yo sipoze rive. Sètadi, m gen dwa te gen yon enspirasyon il y a quelques années. Epi, m vin pase sou li, lòt pwojè, lòt show toune, sa vin ale. Epi apre l tounen. Sa vle di la kounye a la, m pa vrèman kòmsi si m al gen yon enspirasyon, al kouri de yon bagay pou m ka pran l. Oubyen menm o nivo travay. Kòmsi m gen dwa fin konkli yon travay, paske m panse kòmsi se sa nou di an anglè se journey. Kòmsi se pa destinasyon an. Kòmsi sa n ap fè la, se yon pataj n ap fè. Pa egzanp, mwen menm kòmsi menm si fen an nou pa wè l, Sa n ap fè la, li gentan, pou mwen, li gentan sifi. Se menm jan m te di Manou n ap fè Akouna. M di, menm si Akouna pa ta soti, oubyen l pa ta genyen pri, mwen menm pèsonèlman m gentan satisfè. Ou konprann? So, se konsa m wè l. Yon lòt anekdòt m ka pataje avè w pa rapò a sa, pandan m Lenbe konsa, li te bò kabann, bò zòn minui, inè di maten. Epi m tande apeprè, mwen m rete tou prè bò asfalt la. Epi gen yon, m tande pye, men se yon beat. Ch, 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 ch. Kounye a Manno pral di se bizango. Men, se ke, mwen m tande pye yo, epi kounye a m ap bat, m di, kèt mesye! M di m ta renmen kreye yon melodi sou li. Epi tout bat m ap bat pou m bay li, m pa ka jwenn li. Men aprè, lè m vin chita m ap travay ansanm a Manno sou yon lòt, yon beat rasin, melodi a tounen nan tèt mwen. Ou konprann sa m vle di w? Men, se sa, m toujou rete kwè kòmsi chak bagay fèt lè l dwe fèt. Ou konprann? Kòmsi se kontinye travay, kontinye rete motive sou li, men pa a tou pri. E konsa m wè l. Men poukisa Vox pa janm fè yon chwa fè mizik komèsyal? Monchè, paske Manno Beats pa vle. Ou pa pou kanaval la, wi? Pou dat m te fè yon beat komèsyal, baz. M panse se ou k pa t vle. Manno Beats lan, monchè, sa pa ou, Vox, monchè. Ekri bagay konsyan, monchè. Monchè, e, Vox, gon bagay, gen de bagay ki konn rive m. Men m ap mande èske se tout moun sa konn rive. Èske, paske m konn ap dòmi, pandan m nan dòmi an, m gon mizik ki vin a tout hook, verse, melodi, tout bagay. M annik leve m bliye l. Monchè, mwen m fè albòm nan dòmi. Albòm soti, tout moun, sou jounal. Lè w leve w di kèt mesye. E jan w te wè bagay la ap mache nan rèv ou a, e sa k di a. Wi, men pa kont, mwen gen de fwa m konn sonje yo. Gen de fwa m sonje melodi a menn. Monchè, sa poko janm rive m sonje non. M leve, m jwenn melodi a. Bagay serye, men se pi bèl bagay. Se pi bon. Men nan sans sa, kòmsi m jis apresye l. Menm si vrèman kòmsi li pa vin yon mizik kòmsi, mwen m gen anpil, anpil mizik ke m pa janm soti. Ki nan òdinatè m, ki lakay la, m ap kase tèt madanm mwen ansanm ak yo toutan. Men, li gon lè pou sa. Ok. Kisa ki siksè pou ou? Monchè, siksè pou mwen se jwenn posiblite pou m ka chita pale ansanm ak ou la nòmal, san presyon, kòmsi n ap pataje kisa pou n fè. Paske mwen chak kan kòmsi m gen chans m pale ansanm ak ou, espesyalman Mackendy, nan m konnen w depi sa kòmansman 2000. Epi nou toujou rete frè, man. Se pa yon bagay ki fasil. Dayè, jan yo ban nou edikasyon an, edikasyon kolonyal ke n konnen, mwen tou m t ale Sen Masyal, m pa t gen dwa pale nan lang ayisyen lè m te Sen Masyal. Fòse yo ba w edikasyon kòmsi ki vrèman ki pou detwi w. Fò w kiltive endividyalite, pa fè fò konfyans. E pa kon m ka di, depi lè m konnen w, ou toujou ret yon frè mwen, man. Ou kèlkeswa ou toujou la mwen, ou toujou, pou mwen menm se sa ki rele yon siksè pou mwen. Kòmsi se youn nan egzanp. Sètadi pou m ka toujou rete an kontak, kòmsi fanmi an, moun ke mwen renmen, nou toujou rete an amoni. Se sa ki rete yon siksè pou mwen, kòmsi koneksyon avèk moun. Se sa sa ye mwen. Ok, dans le cas contraire, e kisa ki echèk pou ou? Monchè, m poko wè echèk la menm. M poko wè echèk la. Se si w gen dwa rankontre kèlke difikilte. Men jan m sot di w talè a, se son mwayen daprantisaj li ye. Kòmsi li fè pati de kotidyen nou. Men se kòman ou menm ou entèprete l. Si w al entèprete l epi w di l konsa ke, o, sa rive m la, m tou bloke, se nan sa l pa bon. Mwen, m ka di w pa egzanp, si ke m ap mache epi m frape pye goch mwen, epi zòtèy mwen rache, jan m grandi a, pa pran l kòm move bagay. Retounen lakay ou, kote ou ta prale a, ou pa sipoze ale. Ou konprann sa m vle di w? Men pandan se tan bagay la fè w mal anpil wi. Ou konprann sa m vle di w? Men se konsa m leve, se toujou rete pozitif, epi lavi ap kontinye. Èske sa rive w gen atis ki mande w pou w fè kolaborasyon avè l epi ou refize oubyen ou pa santi ke ou ka kolabore avèk yon atis konsa? Wi, sa rive, sa rive toutan. E gen menm atis ke gen defwa m vle travay. M vle m di wa fò n ale bagay beat vini, franse, ou rive nan studio a ou di oh! W ap gou, anyen pa soti man. Ou konprann sa m vle di w? Se ou gen se de bagay ke mwen chans mwen gen, m pa janm twouve m nan yon obligasyon vrèman pou m delivre yon bagay kòmsi m pa sipoze fè. Tout bagay se yon kesyon de tan e l ap rive, se pou l rive. Ok, men kisa ki objektif ou menm nan mizik? Monchè, objektif an m se toujou rete konekte ak enspirasyon m, paske m panse ke enspirasyon ke m resevwa se de mesaj li ye pou mwen menm. Ok. Paske pa egzanp, gen anpil tèks m ap ekri, m vin konprann se pawòl papa m yo ye, pawòl manman m. Kounye a m vin ap aprann de sa m ekri a. Ok. So objektif an m se vrèman rete konekte ak sa ke m ye a, rekonekte kòmsi, paske jan m di w la, kòmsi afè eritaj la se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou mwen. Epi eseye fè istwa an nou, mesaj an nou pase. Pa egzanp, Lenbe, gen anpil moun ki pa konnen, Lenbe se yonn nan vil ki vrèman ki pi enpòtan pou limanite an jeneral, pa sèlman an Ayiti. Paske tout rankont w ap wè, pa egzanp, yon moun tankou Cécile Fatiman pral rankontre Boukman Lenbe, li pral rankontre pou yo òganize Bwa Kayiman. Bwa Kayiman ki vin fèt 14 out 1791, ki pral bay revolisyon ayisyèn nan, e ki pral dènye batay 18 novanm 1803. Ou konprann sa m vle di w? Menm avan sa, an novanm, Desalin rankontre avèk dè milye sòlda ayisyen Lenbe pou yo prepare batay la. Men, gen anpil moun ki pa konnen sa. Se ke, pa sèlman, se si ke Brezil jwe anpil gwo wòl tou nan afè kòmsi Afriken ki t ap goumen anvan menm yo pran endepandans yo. Men, Lenbe pou mwen menm, se yon kote kòmsi ki fò, li ta tounen yon sòt de pelerinaj pou tout Afriken k ap viv sou planèt la. Pa sèlman Ayisyen. Paske Lenbe chanje trajektwa imanitè la. Paske. Pa rapò avèk Bwa Kayiman. Egzakteman, pa rapò tout komès yo t ap fè ansanm ak moun. Paske nèg yo fè komès ak moun pandan prèske 400 zan, 500 zan, y ap vann moun. Gwo koze. Alò, Lenbe li menm, jan moun yo kominotè a, yo reyini, patikilyèman fanm nan zòn nan, goumen pou yo fè Bwa Kayiman ki pral chanje trajektwa limanite, ki pral bay tout Amerik Latin nan e libète, jis rive Brezil. Brezil se dènye peyi nan Amerik la ki gen endepandans pa yo, men ki enspire yo kanmenm. Ou konprann? So, gen anpil moun ki pa konnen sa, se mwen objektif mwen, kèlkeswa kote m ale a, si m jwenn yon moun oubyen yon etidyan, yon moun, fè yo pale yo de Lenbe. M konprann ou gen dwa renmen nenpòt ki atis, renmen Jay-Z, renmen bagay, men nou gen yon obligasyon antan k Ayisyen. Pou n konn kote n soti. Pou n konnen kote n soti, men fè moun konnen enpòtans kote n soti a tou. Kote n soti a tou, yeah. Sa se youn nan objektif ke m gen. Kòman ou fè balans? Paske ou vwayaje anpil. Majorite fwa lè m ap pale avèk ou, ou pa lakay ou. Ou nan lòt kay, ou nan lòt peyi, ou an toune. Kòman ou jere sa? Kòman ou fè balans e vi mizikal ou, vi atistik ou, avèk e vi familyal? Men li trè difisil. M t ap pale de sa ansanm avè w, ansanm avèk Manno tou, kòmsi plis ke m al an toune, plis e kòmsi dezi la kòmanse ap diminye. Paske lè m gen chans pou m fè madanm mwen vini oubyen pitit mwen vini nan toune a, m santi m byen nèt, m alèz kòmsi, men m p ap ba w manti gen defwa n ale an toune, si n ap fè 4 semèn, aprè yon semèn, tanperaman m gentan chanje, apa si madanm mwen vini ansanm ak pitit, vin jwenn mwen sou toune a, m santi m pi byen. Men, li toujou rete, nou konsantre sou sa n dwe fè, se yon mesaj, se yon travay tou, epi nou rete konsantre. Ok. Èske ou pa janm regrèt ke w te fè chwa mizik? Du fait ke li on ti jan anpyete sou vi familyal ou, sa pa rive w ke w di w regrèt ke w te fè chwa sa? Non, 100%, paske se yon medikaman pou mwen menm. Yon terapi. Yon sòt de terapi, paske li ede m avanse le jour le jour, epi li, mizik la ede m konekte a zansèt an m, konekte ak manman m ak papa m. Jan m di w la, m gen plizyè mizik m ekri, se vwa papa m tande. Ou konprann? Se, m panse se on gwo, on gwo, gwo kòkennechenn benediksyon ke m ap fè mizik la. Epi le fèt ke m konekte avèk tèlman lòt moun, tèlman anpil kilti, kòmsi ki raple m kisa nou ye antan ke moun, ki di m pa koute moun k ap pale w de ras, tande men, se yon sèl nou ye. Se mizik la ki fè m vrèman anbrase sa. M pa t, paske gen seri de moun k ap di w seri de bagay, ou tèlman tande l souvan, ou panse se vre. Men mizik la kòmsi toujou mete m santre. Ok. E èske, lè w ap, si w ap fè radyografi mizik ayisyèn nan, an jeneral, kisa w t ap di ki wrong ladan l? Kòman, nan evolisyon l, kòmsi lè w ap gade ou di, a, kote n prale a la a, sa pa bon. Oubyen kisa ou gen pou fè elòj de li ladan l? Elòj m ka di nan mizik ayisyèn nan, paske mizik ayisyèn nan se yon gwo kòkennchenn patrimwàn li ye pou nou. Tankou mwen m grandi. Li rich, rich. Paske si se pa t patrimwàn sa, mwen menm m pa t ap fè mizik. Mwen m grandi, papa m toujou ap jwe Tropicana. L ap fè m tande yon rejim bannann ap vann 25 goud. Sa di m gentan konnen alepòk men konbyen yon rejim bannann t ap vann konparativman a jodi a. M ap tande gwoup tankou Septan, m ap tande lòt gwoup, m ap tande Koupe Kloure. Kòmsi ou wè, kòmsi li montre m ke kilti ayisyèn nan ekstrèmeman rich. E se, gen de fwa m vwayaje, m al rankontre kilti ayisyèn nan, mizik ayisyèn ke m pa t konnen. Pa egzanp, yon moun tankou Martha Jean Claude. Martha Jean Claude, se lè m ale Kiba, gen moun k ap pale m de Martha Jean Claude, epi kounye a la mwen m al fè rechèch mwen, m di kèt. Dayè sa pral gen 50 an Martha Jean Claude te sòti albòm li an ki ekstraòdinè. Ou konprann? M panse se yon gwo richès. Pa kont, nan evolisyon kiltirèl mizikal la, m panse ke o nivo pou lòt gwoup, m panse nou manke anpil mantò. M panse ke chak grenn mizisyen oubyen atis, li toujou bon pou gon moun bò kote w, kòmsi ki ka gide w, paske se yon evolisyon li ye. Mwen lè m t ap kòmanse fè mizik, konparativman a kounye a, se pa menm bagay. Men chans pou mwen, m te toujou gen seri de moun k ap di, yo Vox, pawòl sa yo itilize yo deja. Ou konprann? Kreyon an gen efas wi. Ou konprann? Mwen m pa t janm pran sa pèsonèl, ou konprann? Mwen se sa m toujou rete kwè, kòmsi pa gen anyen ki pafè, men fò toujou, eksperyans la ou pa ka achte l. Fò gen moun ki toujou, li toujou bon pou toujou yon moun, yon sòt de gidans k ap dirije w. Se sa sèlman m panse ke anpil jèn mizisyen ayisyen, kòmsi pou yo pa pè, pou yo ka itilize sa. Yeah, pa kite ego fè w pa aprann. Non, ego a la pou sa menm. Ego a li pa nan bagay konsa menm. Se pou stope w. Afè pataj la e pou l bloke w. Konprann? Men lè w konnen sa tou, men w bezwen l pou avanse wi. Wi, non, definitivman. Men fò w pa egzajere. Fò w toujou antoure w avèk moun kòmsi ki gen yon. Ki ka gide w. Li gen yon kritik konstriktif ki ka avanse ansanm avè w, gen seri de erè moun nan ki te la avan te fè, li gen dwa di w, ou menm ou konnen pou w pa fè l. Ou konprann? Ok. Yeah. Kilè Vox te santi ke ok, kounye a m se yon atis? Kilè w santi sa? Monchè, pa nesesèman atis. M santi ke m mizisyen sa fè pa lontan. Paske mwen, wi, bagay serye. Mizisyen, kòman sa fè touche m? Paske menm lè m te kofondatè Nomadic Massive depi 2004, men m te toujou ap travay antanke direktè d'un centre de jeunes Montréal. Epi m sèlman kanpe pa fè travay sa a an 2017, epi m fokis sou pwojè Vox Tanbou a. Kounye a se lè m ap travèse, m ap antre Ozetazini. Epi y ap mande m ki pwofesyon m. La li m pa responsab sant de jèn ankò. Kounye a m di, oh, oh. Kounye a m di, kisa w pral di? Like I'm a musician. M di, oh, e pa mizisyen m ye vre. Monchè, m dekò, mwen kòmsi m oblije, mwen menm m oblije. Ou aksepte l. M oblije asime l. Paske m pa fè lòt bagay. Ke mizik. Ke mizik kounye a. Ou konprann? Se sa. Monchè, enben, m pral chache fè mizik pou m ka ba ou la, omwen. Ou konprann? E pou on mo de la fin, kisa l t ap ye? Monchè, m gen plizyè mo de la fin, wi. On sèl, on sèl m bezwen. M pa bezwen plizyè. Sa se yon ti apèsi de Vox n ap pale a. Ou konprann? Monchè, kòm ou oblije m pou m di yon sèl mo. Monchè, men mèsi Kenken. M renmen w anpil bro. Kontinye. Monchè. Yes. Rele m ankò nan tizè. Li bon, chwa e cho paw li ye. Chwa e cho paw li ye. Monchè, li resipwòk men, m pap ba w manti. E bon, m poko janm di w sa, e m ap tou di sa, se devan kamera la a. Ou se yonn nan moun ki enfliyanse m nan vi m tou. Ou konprann? Gwo ekip chwa m te ka fè lontan, byen avè w fè m vin pa fè yo. Ou konprann sa m vle di w la? Ou pa bezwen kòmsi ba, yo gen dwa mal, yo gen dwa byen. Men, ke w vle ou non, ou enfliyanse m kanmenm nan vi m. E m apresye sa. E m apresye amitye w tou. E amitye a pa fake, li otantik, li avèk tout lanmou l ladan l. E tout moun ke w fè m konnen tou, yo gen menm vibrasyon an. Ou konprann sa m vle di w lan? Sèl Manno ki yon ti jan de, kòmsi bwouye, onn lan bwouye. Ou konprann? Men n ap travay pou n fikse la tounavis. Ou konprann? Men, m kontan, e se p ap premye fwa, se p ap dènye fwa ke, se p ap dènye fwa ke w vin sou plato Tizè. E se te yon plezi, paske nou te sipoze fè sa deja, li pa t ka fèt, akoz de ou toujou ap moute desann. Se yon nèg ki vwayaje anpil. Men, m met men sou ou kanmenm jodi a. M kontan epi n ap di tout moun mèsi difèt ke w te branche, ke w t ap swiv nou depi nan kòmansman jiska lafen la, nan edisyon Tizè sa la. Se te yon plezi pou n te resevwa le grand Vox. Epi n ap di w alapwochèn. M pa konn si Vox gen yon dènye mo pou tizè yo. Antouka, se yon plezi m te rantre lakay nou jodi a. Mwen se Nèg Lenbe, Vox Tanbou. Al tcheke m sou Instagram, Facebook, tout kote. YouTube. YouTube. Epi al tande dènye mizik m fenk soti a. M ap tou pwofite di nou, tout atis ki sou Tizè, make sure ke nou swiv yo. Se konsa pou nou kòmanse apre moutre atis lan ke n apresye l. Al swiv atis lan, make sure ke nou follow, nou kite kritik pou li, konstriktif byen antandi, pou atis la kontinye avanse, kontinye fè n plezi. Se te la n ap mete dènye mo an, epi n ap di w babay, a la pwochèn. Yes sir! Yeah! Koupe! Fò m ta vin fò m ta al Kanada. W ap fè gwo. Pou m al ake gwo kenken. Si m te leve, m pa t nan ye menm.